Oh, konpè Bòzò, w ap pase w pa salye nou. Oh, oh. Eben, le salut est personnel. M ka pase m pa salye nou. Le salut est personnel. Epi m konnen se le travay pou n ta ye. Sa n ap fè la, en, alè sa la? Tande, ban m di w. Imajine w nan yon travay kote patwon an, menn, ap fè w fè travay siplemantè. Donk ou pa ka touche byen, menn. Donk, m oblije rete bò lari a, n ap gade moun k ap pase. Sa w vle n fè? Nan ka sa, m ka ede nou, mesye? Oh, m t ap byen kontan. E kijan w t ap ka ede m la menm? Gon priyè ki rele lapriyè dè anplwaye. Priyè sa se yon priyè ki la pou tout anplwaye ki santi yo leze, ki santi yo abandone, patwon pa peye yo byen, ki bezwen ogmantasyon de salè, ki bezwen konje anyèl, konje maladi, konje patènite, konje matènite, ki santi kòmsi y ap fè travay siplemantè, di lapriyè dè anplwaye, lè n gade pou nou se boloze n ap boloze nan travay. Bon, m ta renmen konn priyè sa. Eh, mesye, mete ajenou, mè priyè, mete ajenou. Fèmen je nou. N ap repete aprè m. Chak samdi, n ap repete aprè m. Wi. Ok, chak samdi, e pa chak dimanch non. Chak samdi, repete aprè m. Dakò, konpè Bòzò. Notre Père qui es au bureau. Notre Père qui es au bureau. Que le travail soit léger. Que le travail soit léger. Que le patron part en vacances. Que le patron part en vacances. Que la volonté soit faite au bureau comme à la maison. Que la volonté soit faite au bureau comme à la maison. Que notre volonté soit faite au bureau comme à la maison. M pa di que la volonté. Que notre volonté soit faite au bureau comme à la maison. Que notre volonté soit faite au bureau comme à la maison. Donnez-nous aujourd'hui une semaine de congé. Donnez-nous aujourd'hui une semaine de congé. Un mois de récupération. Un mois de récupération. Une semaine de réflexion. Une semaine de réflexion. Pardonne-nous nos absences. Pardonne-nous nos absences. Comme nous pardonnons aussi. Comme nous pardonnons aussi. À ceux qui nous font travailler. À ceux qui nous font travailler. Ne nous soumets pas aux observations. Ne nous soumets pas aux observations. Aux heures supplémentaires. Aux heures supplémentaires. Aux baisses de salaire. Aux baisses de salaire. Mais délivre-nous du stress. Mais délivre-nous du stress. Car c'est à toi qu'appartient. Car c'est à toi qu'appartient. Le pouvoir. Le pouvoir. D'augmenter nos salaires. D'augmenter les salaires. Nos jours de congé. Nos jours de congé. Tout en diminuant notre travail. Tout en diminuant notre travail. Amen. Amen. Oh, poko fini priye a nou, nou leve. Kòman, amen. Mesye, mete ajenou toujou. Ok, car c'est à toi qu'appartient. Car c'est à toi qu'appartient. Le pouvoir. Le pouvoir. D'augmenter nos salaires. D'augmenter nos salaires. Nos jours de congé. Nos jours de congé. Tout en diminuant notre travail. Tout en diminuant notre travail. Amen. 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 Oh, konpè Bòzò, tout priyè m konnen k fini yo toujou di amèn. Sa k fè w di amèn ou amene sa la menm? E sa k fè priyè nou pa janm ka egzose a wi. Nou toujou tèmine priyè nou pa amèn. Nou nan erè. Nous avons un Dieu en combien de personnes? En trois personnes. Ebyen, se byen. Amen pour la première personne, amen pour la deuxième personne, amen pour la troisième personne. Ah, se sa k fè priyè m yo pa janm ka egzose a. Kounye a, tout priyè m pral fè, yo pral fini pa amèn, amenon, amene. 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 Amèn, amen, amene. Sèlman bat pou pandan ap di amèn, amen, amene a pou antre lè pa pase sou nou tande. Patwon t ap byen kontan pou yo fout nou yon konje de patenite. Bann ridikil! Ah, sa fin di. Oh, konpè Bòzò? Oh, manzè Tètè, kòman w ye la? Ah, ou konnen konpè Bòzò, nou la. Kòman w ye la menm, konpè Bòzò? Anfòm wi, sa se yon peny oubyen yon bwòs 2018? M pa konprann li non. Ah, konpè Bòzò, ou konnen ti kokiyòl la m vann avè l wi. M gon grip k ap tiye m la. Kokiyòl la vann avè l. Wi, konpè Bòzò, w pa pran anyen jodi a? Non, m pa pran, m pa pran, m te gentan pran. Mèsi bokou, m pa pran. Manzè Tètè, konbyen kokiyòl la ye la menm? Ah, konpè Bòzò, okontrè, se kote m vin la pou fè yon ti spòt pou mwen, paske kokiyòl la fè fayit la menm, konpè Bòzò. Kote m poukisa? Ah, konpè Bòzò, kokiyòl la pa vle vann. Depi gon fi bò kote m nan panse se maji l fè wi, konpè Bòzò, paske depi m poko mete yo nan chodyè a, tout gentan fin vann. Epi mwen m trennen, m trennen, kokiyòl, kokiyòl, kokiyòl pa janm okipe m, konpè Bòzò. Dam ou di k fè maji a, manzè Tètè, se yon dam ki tèlman janti, k respekte moun, epi lè w ap achte kokiyòl nan men l, li tèlman karese w pou bon. Wè lòt jou la, m ap pase, li rele konpè Bòzò vin achte yon kokiyòl. M di non, m pa bezwen. Oh, oh! Dam nan tèlman karese m, karese m, oh, oh, dam nan woule de pwent tete m. Lè m wè sa, m oblije achte kokiyòl la. Oh, oh, ebyen konpè Bòzò, li pa t woule de boul grenn ou tou? Ou vilgè twòp madanm. E sa k ou pa ka vann nan? Ou konprann? Ou fè, ou, e sa nan men w nan la menm, sa w fè avè l la? Ebyen konpè Bòzò, e avè l m pran ti kokiyòl la m bay li. Ou nou, mouche nou avè l, ou bay kokiyòl avè l? Ou twò salòp manzè Tètè. Ebyen konpè Bòzò, fè ti spòt la pou mwen non. Premye machann tande ki mande spòt. Di yo spòt koute chè, ou gen kòb pou peye m spòt? Ebyen konpè Bòzò, m pa gen kòb pou m peye w. M ap peye w yon lòt jan, m gen yon poul k ap kouve. M ap ba w kèlke ti poul ladan yo. M tèlman gen poulaye la, m pa bezwen ti poul. Ebyen, konpè Bòzò, m ap ba w ti bèf, kisa w di? Sa w ban mwen? On ti bèf, konpè Bòzò. Bon, kounye a, m tou di w sa, m pa fè spòt konsa, konsa. Spòt mwen reflete reyalite a. Sa vle di, fò m ta goute kokiyòl la avan pou m gade mwen, depandan mwen de jan kokiyòl la ye, mwen kòman m ap fè spòt la pou ou. Gen kokiyòl sou w la? Oh wi, konpè Bòzò. Oh, m ap ba w goute kokiyòl, konpè Bòzò. Sa, konpè Bòzò, ou wè ki jan ti kokiyòl la gou? Ou wè lè m di w fi a se maji l fè a? Fè ti spòt la pou mwen non, konpè Bòzò, pou ti kokiyòl la. Gade m. Non, fò m ba l pou ti pèze. Bon, kounye a manje tete, m ap fè spòt la pou ou. Oh, konpè Bòzò, ou pa pran lòt? Non, ba, mèsi bokou, mèsi bokou. M gentan bon, ou konnen m pa manje lòt, m ap fè spòt la pou ou. Ok, m ap fè spòt la pou ou. Ay! Men koko, men kiki, men yòyòl. En un mot, men kokiyòl. En matière de kokiyòl, il existe deux types de kokiyòl. Yon kokiyòl ki fèt nan pwòprete, ki gen yon ti gou dous, epi machann nan se yon machann ki jere kò li, epi gen yon dezyèm kokiyòl, se yon kokiyòl ridikil, ki gen yon ti gou ravèt, w ap jwenn kokiyòl sa ki fèt nan malpwòprete, w ap jwenn kokiyòl sa nan men manzè tètè. Oh, manzè tètè mwen la! Manzè tètè chita kò l, bon pil fatra, move koukou, bouden rasèl pa genyen, lè fini tou gen yon pakèt latriye bouch, k ap bay kokiyòl li yo sekirite. Kokiyòl manzè tètè yo depi w goute l, ou pa ka pa jete l. Oh, konpè Bòzò, sa w di nan spòt sa menm? M pa konprann anyen nan spòt la non. Sa k pase manzè tètè? Tann spòt la fini. Se maestro Kerwil ki pral fè montaj spòt la pita pase kote m ap montre w spòt la. Èske bagay pa fèt konsa konsa? Tann pita, vin kote m pou spòt la. Ebyen konpè Bòzò, tou ban m yon ti teknik non pou kokiyòl la, paske mwen m pa ka kite kokiyòl la pèdi nan. Bravo manzè tètè! Lè w ap fè biznis, fò w fè l avèk pwòprete. Wi, konpè Bòzò. Sa se youn. Dezyèmman, fò w bay kliyan yo bon jan. Fò w karese kliyan yo. M pa di w woule pwent tete kliyan yo menm jan machann kokiyòl la te fè m nan non. Men w karese kliyan yo. Ba yo bon jan. Lè fini fè l avèk pwòprete, mete bon engredyan nan kokiyòl la. W ap gade pou w wè tout kokiyòl ou ap vann pa gen kesyon maji la menm manzè tètè. Men wi konpè Bòzò. Enben sa w di a yon bon ide w ban mwen vre wi konpè Bòzò. Kòm degi konpè Bòzò, kisa w panse? Si m ta mete yon ti bout pantalon ramouda, lè m ap vann kokiyòl la pou m bese, pou m rale jenn gason. Ha, manzè tètè, pa fè ridikil. Ou ka panse w mete yon bèl ti bout pantalon ramouda, ou pike deyò, ou rale jenn gason, ou ka sezi wè, se mouch ou rale. Oh!